Depi lòt jou m fin fè ti syès la ke fanm nan mesye tounen a kraze m. M gon tranbloumaj nan mouda m la. Epi fout mwen enfeksyon nan grenn la, ti grate li pa pran mesye shit. E fanm sa, m pa vle pou mari vin bare m la non nan lè a. Misye son nèg ki mache anpil li ye mesye. Lè si wè m la l ap fè gwo diskisyon ak mesye. Men grenn nan m rete cho la. M fon fason men lopital la, m genlè fè enfeksyon an. Yo te di m fanm nan malad, m pa t janm kwè. Men kounya men grenn nan m ap plede fè m mal. Men grenn nan m gon kay de bouton k leve la li la. Shit, sa k fè m sa mesye? Shit. M ap fon ti rete kanpe la tou pou m wè. Non, m p ap ka twò rete kanpe la. Monchè m pa bèl ap manje m la pito. Men lakay la mwen la chache kèk vye fèy la pran la fè fon ti te la pou m ta bwè. Fèy la tèlman fè mal la. Jan m ap travay di, m ap travay di pou m envesti timoun yo. Kounya la, li pa wè sa li fè. Santirèz la pa wè sa li fè. Se twonpe m. Sèl twonpe m li. L ap twonpe. Enposib li ye kounya. Li tounen enposib. L ap twonpe. Li pran yon vye nèg, yon vye pòkeli. Lè yo pa ta panse. Monis. Te m fon ti tann kanpe la tou. Te m fon ti kanpe la tou. Ala radòt mesye. Mwen pa si la mwen pa renmen pran nan kou sa, gade kote m pran la jodi a non mesye. Oh, wè. Wè la, m pa pè malè. Wè, wè, m gentan sou feeling twal. Menm si m malad nan grenn, fò m taye toujou. E fanm nan dous wi. Anhan bon. Wè la fò m vin an gwo fòm men an m pa kwè si mari l p ap vini la. Paske si nou pa te la gwo dyèl k ap fè twal. Shit! Non, pito m ta fè yon bagay bout anwo. Bout anwo m pa ta. Shit, m ta bout anwo. Ey yo! Sa gen la big? Sa k pase w? On ti pwoblèm gen la tou piti frè, pa twò gwo pwoblèm non chwa. M wè w ap mache sou yon sèl pye. Anben, m gen dwa mache sou de Bondye k ban m ni bòs. Yo kase pye w, ap ap grate. Yo kase pye m menm wi bòs, sa k gen? Ap ap grate boubou. Oh, grenn nan m ki nan m fè sa m plake, m grate, m woule jan m vle chwa. W ap grate wi. Enben wi, m gen dwa grate menm ki nan m grenn nan m ki nan bòs. Ou pa kwè nan fanm a moun yo bon. Enben, non, ou gen respè, pran sa, pran sa. Fò ta tout te konn ki pwoblèm gen la, chwa. Men m ka rezoud li pou ou. Fò ta tout te konnen. Bon, m p ap ba w manti, my nigga. Se yon fanm de, wè, yon fanm de kwaze chwa. Monchè, fanm sa tèlman wè menm si m tonbe rakonte w. Si m tonbe rakonte w. Monchè, fanm sa dous papa. Wè, m p ap ba w manti, menm w ap dèyè pran kinò wi. Ki fanm a nèg li la? Monchè, fanm sa menm m pa ka ba w ni an gwo, ni an penti, ni an penti, men fanm sa w di se yon fanm. Fanm sa w di nèg rele ti brazòl, mwen m pa konnen my nigga. Talè, Konsa yo di m. Talè, talè, boubou, talè, m ba nou. Talè. Pran ki boubou di. Mete. Enben, enben. Pa konprann lakay la. Fè sa w fè a, chwa. Ah, bon. Wè, fè sa w fè a. Se ou k ap fè fanm nan twonpe m lakay la. Enben, e premye pito w kòlte m bòs. M pa t konnen. Nou mèt an bòs. Wè. Stop fè. Ba nou tout talan. Stop fè. Wè. Wè la. Stop fè. Ou pa fè m wè. Ou pa fè m kòmanse krache tout djòl la kòmanse lage m la bòs. Pale m stop fè. Wè la, ou ta pa fè fò respekte nèg. Pale w bòs. Pale m non. Yo kòmanse lage m ou kat la pran mache tout moun la bòs. Pale. Pa lage m la pou wè. Se ou k ap twonpe m lakay la. Espageti an pa rete. Pa lage m la pou wè bòs. Ti an pa rete. Lwil pa rete, menm chabon pa fout rete. Yo bòs lage m papa. Lage m bòs. Wè la. Wè la. Pa wè fout on leson la wè. E dènye erè n ap fè nan vi nou bòs. E dènye erè n ap fè bòs. Wè la. Kòmanse kenbe sa toujou la bòs. Wè sa m di w la sa vle di wè la. Nou dwe respekte nèg. Grenn mwen twò ap grate m deja bòs. W ap fè sou moun. Di m. Di m. Ou wè la, fò m ta kraze tout djòl wi, bòs. Nèkraze. Sa pou sèl bagay la, fout misye anpil kou la. Ou mèt kraze. Wè, wè, nan wout mwen ankò, bòs, pa kanpe, mande bòs. E pou sèl bagay ki fè m pa kraze w, paske fanm nan, m wè fanm nan dous anpil wi. Se konyen m ta fòt, nan degouyèz. Wè la, e pou sèl rezon fè m pa kraze tout djòl ou la, bòs. Pou sèl rezon fè m pa kraze tout djòl ou wi. Kòlè twò m wè ki te gon ti jan deja moral di. Ou pa ban m pale, wè lè m nan wout mwen ankò, pa kanpe, mande bòs. Ok. Wè m pa, wè m pa, wè m ap fann moun, wè. La kanpe sou Willy. La pwochèn fwa ankò, ti m ap mande. Ok, bon. Epi m fin avè w.